Jan m t ap di an, tout jan m vle piblik lan wè m nan, se jan sa m pral prezante tèt mwen ba yo, avèk tout ti detay ke m konn vle nan show ke m pa jwenn yo, donk se sa m pral remèt nan 25, le 25 novanm a 7 è PM. Epi, piga w an reta, paske si w an reta mizik ou an gen dwa se li m kòmanse show a epi w pa jwenn li. So a 7 PM fòk tout moun kòmanse share, gade, epi enjoy avèk fanmi w pandan w ap gade Rutshelle. On grenn bagay ke m konnen, Rutshelle se moun ki pi picky ke m janm konnen nan biznis la. Se yon moun si l pa pafè, li pap kite l pase. Sa vle di you guys are in for a treat. Nou pral, m panse nou pral. Guys, I've been working so hard pou pwojè sa. Preparasyon, e se si ke mwen menm, m deja konnen youn nan nèg k ap pran anpil, anpil chalè nan moman se Smitty. Smitty, Smitty pa dòmi. Smitty pa dòmi. Smitty pa dòmi, but it's, I think that menm si yo pase mizè nan pwojè a, men everybody is happy because it's new and it's beautiful, it's magic. I can't wait. M pa ka tann. No, I can't wait either. Paske men menm, mwen gon bon feeling e ou ka wè je m la, m pa janm dòmi because n ap travay pou live sa. Paske m respekte fanatik yo e jan m sot di w lan, album nan sèlman on YouTube fè 20, 30 millions views. And m ka di, this is, you know, for the first time in the HMI. Well, guess what? Jedi, tout moun kapal enjoy, menm moun, pa sèlman moun ki isit yo, moun lòt kote yo a 7 è boul, branche. Men pa bliye, guys, moun ki isit lan, e pou the amount of work ke m konnen Rutshelle ap put in this live for you guys, se yon bagay ke li te toujou anvi fè, li gen 2 mwa depi l ap pale, li vle fè yon bagay ki ekstraòdinè. M panse lòt jedi, next Thursday, you guys gonna see something amazing. Amazing. Ok, gon moun ki di m pou m fè yon ti chante a capella. M ap fè yon ti chante pou la gloire de Dieu. M pa gen bèl vwa, men m ap chante. Avè w, m ap viv bonè nan paradi, yon vi de rèv. San ou m pap mouri, non, non, pa mouri, yeah, pap mouri, pap mouri, baby. Se vre ke w bon pou mwen, pa panse lanmou ba w tout dwa sou mwen. Si w wè lavi m san mwen, pa panse m ap prale jou ta tounen. Pa t fòse w vin nan vi m, pa t met zam nan tèt ou pou te chwazi m, non, non. Pa panse si m kite lavi m ap fini avè w. M ap viv bonè nan paradi, yon vi de rèv. San ou m pap mouri. Non, non, pap mouri. Non, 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 pap mouri. Pap mouri, baby. So, nou anvi wè mizik sa, branche 25, 25 novanm. E nou anvi wè, kòman mizik sa rele sou album nan, e Just the two of us on this island. We're just making love, no other plans. Staring at the stars, holding hands. Hoping that moment never ends. Baby, let's remember that we were made by God. Rendez-vous Sa se mizik 25. prefere m, wi. I know. Oh, onètman, premye fwa m tande l, m panse se yon mizik gospel straight li te ye. Wi, Se lè m anpil tande lyrics, moun. m di, kòman? Anpil moun. Anpil moun renmen mizik sa. Si w vle gade rès la le 25, avèk si w bezwen gade, S'il y a une chance, aussi mince soit-elle, j'irai, quoi qu'il advienne, quoi qu'il advienne, s'il y a une chance de réaliser mes rêves, j'irai, quoi qu'il advienne, quoi qu'il advienne. Do you believe? Yeah, do you believe? Ruth, too much. 25 guys, Ruth, ban m di w, ou konnen rèv mwen, m ap toujou sa, rèv mwen se pou m fè yon mizik avèk ou, n ap pale sou sa aprè. Baz! Ruth, nou gen Chakay Toutou ki anba live la, Evans, tout moun nèt branche la. Evans, thank you. Zanmi w la, wi. Zanmi m la, wi. So guys, it's gonna be magic. And I want you to be there, to be present, because I don't want to do it without you guys. I don't want to do it without you. So, si nou p ap la deja fè m konnen pou m tou pa fè live la. Ok? Apre sa, si ou vle tande, ki mizik ankò ki sou albòm nan ke m poko jwe la? Cheri m anvi w. Wi, sa se chak jou. Mwen vle santi men w sou tout kò mwen, kò fann nan kò m. Mwen vle wè w k ap rejwi, mwen vle santi men w sou tout kò mwen, kò fann nan kò mwen. Aswè a m vle di wi, yeah. Mwen vle w, mwen vle w, mwen vle w, yeah, yeah. Mwen vle w, mwen vle w, mwen, all on me. Yeah. Je veux te voir, oh boy, tout simplement dans mon lit. Viens, on va s'amuser, s'amuser, s'amuser jusqu'à te faire oublier tes soucis. Baby, m anvi, m anvi ou touche tout pwen sansib mwen. Baby, m anvi, m anvi ou jwenn bout limit mwen pou fè rele, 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 yeah, yeah. Rele, rele, E talè, Kata di sa se mizik prefere m nan. E mizik sa, ay Kata! Mizik All on Me. Non, son chante la kon. All on Me avèk Wendy an. Ou p ap regrèt ou te tann. Tout kòmanse bese, dezipe, kenbe, padone, depi se pou kòmanse goute kann. Pran tan w savoure, pa prese, kite m prepare sik la nan bouch mwen, kòmanse monte pran l. Ruth mon amour, randevou 25, next Thursday, 7 p.m. Sou tout platfòm yo. Sou tout platfòm yo. By the way, ou ba moun yon bèl preview la, fanatik Doctor Love yo. You guys are, se bon, nou gen chans anpil paske Ruth pa fè sa tout tan. So, baby, I'm so happy, I'm so proud of you. Thank you, chéri. Thank you so much. Thank you, thank you. I'm so grateful. Thank you, guys. Mwen pa sispann di mèsi a chak fanatik paske mwen te enkyè lè albòm nan t ap sòti e jodi a yo fè m konfidan. E enkyetid mwen se paske nou fè on nouvo wout. The sound, the lyrics, the everything was different. Everything was new. And jodi a, yo fè m konfidan avèk albòm nan paske m pa ka complain ditou. Albòm sa stream pase sa m pa konnen e tout kote yo ye, the millions view everywhere. Apple, tout kote gen million views. Tout kote plen. And se gras avèk chak grenn fanatik yo. Thank you guys, I'm grateful. So si nou vle vini pou nou gade nou fini. Fini. Pou nou. Nou fini pou nou. Nou fini. Yeah, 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 yeah. Nou fini pou nou. Oh. Ruth, mon amour, mèsi. Jedi k ap vin la, nou tout ap branche nèt. E tout moun Doctor Love yo. Yes, yes. Konbyen moun nou panse k anba live la? Tout moun Doctor Love yo, epi nou branche, ekri Doctor Love anba live la. That's it. Oh, wi, sèl ou wè nou prezan. That's it. 5 a 6 mizik pou nou la, ou ba li pa fè ditou. Ale, tout moun depi nou branche. Si n ap voye Cash App, Zelle, PayPal, make sure nou ekri Doctor Love yon kote kanmenm pou yo wè. Post nou tout. So thank you so much guys for your support, for your love. And branche 25 a 7 heures du soir, Rutshelle live avèk Benny. Tout moun ap jwenn. Paske se yon album tout moun jwenn. You love konpa, gen mizik pou ou, ou pa renmen konpa, ou renmen jazz, ou renmen dancehall, ou renmen reggae, ou renmen rap, tout sa w renmen, ou gen l anndan album sa. E se mizik ki anndan album nan sèlman ke m ap jwe. M ap salye Bentley Fortune ki se youn nan sponsor Bentley, if you know, you know. Frè pa m. Sponsor afè pa m. zanmi pa m. So, m ap salye Nayali ki sponsorize live la tou. Pearl of the island, cheri, all day! Yes! So, thank you so much, guys, and then I love you. Mèsi paske nou pral sipòte m le 25. Epi pa bliye, Cash App, Cash App, Cash App. Zelle. Zelle manman, PayPal. Thank you, Queen. We love you, mon amour. Mwah! Love you, chéri. Thank you, guys. Bonne soirée. Epi kontinye, kontinye avèk Flav nan Doctor Love la. N ap jwenn love pa nou. Ay, ay, ay. Thank you, baby. N ap wè talè, cheri. Bye. Ay. Sa, se te Rutshelle, Rutshelle. Bon, la, m panse la, tout, nou tout la satisfè. Nou jwenn yon free konsè. Yo, nou jwenn yon free show. By the way, 5400 moun, screenshot. M pa ka ri ankò, let's go. Ok. Se granmoun. Guys, make sure nou sipòte Rutshelle. Make sure nou sipòte Rutshelle. She's amazing. E she's amazing. Sipòte Rutshelle. Kata 2000, Nodran, voye request pou nou ka pale byen vit paske la nou gen sa.